Tout djaz ki genyen nan endistri mizik la, Nu Look se youn nan djaz, e m pa kwè ke ka gen dout sou sa. E rezon, e on moun ou dwe chèche konnen istwa de Nu Look, ou dwe chèche konnen e yon nèg kwè Ale Larivière, kisa ke l reprezante nan biznis konpa a, e avèk sa ke li reyalize deja. Nu Look sòti yon albòm la ke anpil moun ap doute, anpil moun ap pale de li, ke mwen menm, antanke animatè, mwen pa gen okenn dout sou albòm Nu Look la. Men lesansyèl sa ki koz, se ke konn genyen dèfwa yon moman ki pa twò favorab avèk yon djaz, sa toujou egziste. Gen de moman, moman pa moman djaz la. Gen de moman tou, moman an se pou djaz la ke l ye. Nu Look soti yon trè bèl albòm. E sou albòm Nu Look la, se yon albòm ki trè konpak. Lè m di ki trè konpak, se yon albòm ou jwenn lanmou ladan l, ou jwenn lakilti ladan l, ou jwenn sosyete a ladan l. Sa vle di ke se yon albòm ki konplè. Pa egzanp, gen kèk mizik, nou kapab di se de mizik, medam, mesye, ki dekri yon reyalite de fason jeneral. Pa egzanp, lè w ap pran yon mizik, wè reyalite peyi m, ou ankò reyalite lakay. Lè w ap pran yon mizik, kwè Jan Wobè. E Jan Wobè se youn nan mizik, m panse ke chak gason jwenn reyalite yo ladan l. E apa de sa, e gen de mizik ankò de stil a li menm, sa pa gen dout ladan, My Feeling. E gen de mizik ankò an kachèt. E gen mizik ki fèt avèk Medjy Toussaint. Sa yo se de mizik san nul doute nou kapab jwenn de gran siksè nan mizik sa yo. E se de mizik tou, e tèks yo se de tèks inivèsèl, kòmsi se pa de tèks ki pral apòte de move lide ou ankò ki pral fè fayit. Ebyen, medam, mesye, Aly Larivière te deside teste albòm sa a avèk fanatik li yo. E pa rapò avèk jan fanatik yo yo menm yo te apresye albòm nan, sitou avèk mizik My Feeling nan, e fò m di w byen, m panse ke albòm, mizik sa a pral gen koze ladan l nan live yo. Sitou nan ti melodi a li yo. Aly se youn nan chantè ti melodi l yo se pa de bagay ki difisil ditou. E mizik Aly Larivière yo se pa de mizik kòmsi ki difisil a aprann. Se de mizik depi w tande l yon fwa, de fwa, twa fwa, ou gen posiblite pou aprann li. Gen posiblite pou gentan kapte yon bagay ladan l. Donk, m panse ke se sa pou yon chantè. E, epi medam, mesye, lòt enfòmasyon ki genyen, se ke Baby Joe li menm li rive Etazini, selon sa ke misye di, Baby Joe li menm ki sanse rive, medam, mesye, nan peyi kote tout moun bezwen ale a. An mal kite w viv, ann ale mal kite w viv kòman anbyans lan li menm li te ye, medam, mesye, pour le groupe Nu Look. Ann tande. Pa tann li twò ta pou m di w sa m santi. Pa tann li twò ta pou m di w sa ou vo. Montre w pasyon de nou de ka fè l o kotidyen. Si m tan sikonstans pou m di w sa k nan kè m, pawòl mwen ap san valè. Ou se zanmi mwen. Mèsi bokou tout moun, mèsi bokou. Kote yo? Gadon fanm. Gadon fanm. Gadon fanm. Gadon fanm. Mezanmi. Gadon fanm. Mezanmi. Gadon fanm. Yes. Gadon fanm. Zanmi, pa tann li twò ta. Pou di yon moun jan w renmen, pa tann li twò ta non. Pou di sa l vo pou ou, pa tann li twò ta. Pou di jan w apresye l, pa tann li twò ta non. Pou fè l santi. Men gadon fanm se. k mete n deyò. Y ap mete n deyò. Yo di lè a rive pou n ale. Depi w santi w kwense, ou di yo pike w. Depi w santi w oubli, ou di yo pike w. Depi w santi w kwense, ou di yo pike w. Toupi, tounen, toupi, yeah. Nou plenyen konsa, woy. Mwen plenyen konsa, mwen plenyen konsa, mwen plenyen konsa. Sa. Mwen plenyen konsa, mwen plenyen konsa, mwen plenyen konsa. Woy! Men li, ou te mande a li, men li, ou te mande doulou, men li, ou te mande a li. Wi, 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 mwen la. E mwen bèl e byen la. Mwen Ozetazini nan moman n ap pale a. Men wi, m la. Bon, m gon 2, 3 jou la.